gaspiye misye. M ap tann ki repons Frantz Elbé ap pote aprè sa k pase a. Si w wè pa gen repons, Frantz Elbé konplis. M di l m asime l. Bon m repran sa m di a. Si w wè pa gen repons ki pote aprè lasasina de ce grand homme Rigaud Arrington, si pa gen ankenn repons ki pote, Frantz Elbé patisipe nan asasina misye. Mwen di l e m kanpe l, m siyen dèyè l. Li pa nòmal. Paske ou pa ka gaspiye yon kad konsa, epi lapolis kanpe ap gade. Fòk tout inite nan PNH la mobilize pou pote yon repons ak sa k rive a. Sa ta sipoze revòlte konsyans tout polisye ke misye fè fòmasyon pou yo deja. Tout polisye dwe mobilize pou pote yon repons ak sa k rive a. Ki bagay pou de twa ti kokorat sal, men yo sou ekran la wi, ap mete dlo nan je sitwayen pezib, onèt nan sosyete, epi tout moun kanpe ap gade. Se pa lojik, se pa nòmal. E se inakseptab, se revòltan, se fristran, se imilyan. Si nou pa pote yon repons klè ak sa k pase an, sa nou mèt di tout Ayisyen pran malèt yo, pati kite peyi Dayiti, paske nou pa ka viv nan peyi sa a. Se pa lojik. Le pays est invivable. Se inakseptab. Nou pa ka kontinye viv konsa. Fòk gon repons ki pote. Sa di si se pa nou t voye touye komisè a, si se pa nou t voye touye li, fòk gen repons ki pote. Si pa gen repons, nou konplis. E pran sa m di a fè tiktok ak li. Si pa gen repons ki pote, nèg yo konplis nan touye gwo kad sa polis la genyen. Se pa nòmal. Sa k ap pase lakay la pa. Bon m raple pou popilasyon an k ap tande m. Nan polis la genyen bri. M ap pale de inite espesyalize. Inite t kapab pote ranfò. Lòske gen pwoblèm, gen bri. Ede m di, ede m di yo non. Gen simo. Yo menm yo la pou yo bay manifestan gaz. Donk fè wè nou la mesye, gen simo. Gen udmo. Gen BLTS, vwazen Vitelòm. Gen plizyè grenn nan BLTS ki pa fin bon moun. Gen BLTS. Gen SWAT. Gen USGPN. Gen USP, pa gen prezidan. Sa di yo pa itil anyen la. Yo ka travay. Gen USP. Gen SWAT team. Wi, SWAT team. M byen di? Team? K team? Wi, K team. An mi fè flay la la. Gen K team. Pa gen prezidan, sa di yo pa itil anyen. Sa di lè gen prezidan, moun sa yo se moun ki òganize enteryè, eksteryè bagay a prezidan. Donk yo pa gen prezidan. Sa di yo la, yo pa itil anyen. Mobilize. Gen K team, gen USP, gen USGPN, genyen bim, bim, wi gen CBIM, bim, genyen kiyès ankò m pa di, gen BLVV, gen BLVV, tout kiyès m pa di ankò. Sa di tout antite sa yo, yo ka pote kole. E si pa gon repons ki bay apre lasasina de ce formateur de carrière, Rigaud Arrington, sè ke se kò polis la t voye touye misye. Sa m di w la m kanpe dèyè l. Si w wè pa gon repons ki pote, gen Boyd! Gen Boyd! Si w wè pa gon repons ki pote, aswè a rive demen, konnen se kò polis la t voye touye kad sa nan akademi an. Pran l jan nou vle, men son verite. Paske nou pa ka kòmsi sitirè vòlò konsa nan yon peyi. Se pa nòmal. Se inakseptab. Notre pays va très mal. Li lè li tan pou n kale zye n pou n vin son pèp tou. Menm jan lòt peyi gen dwa moun pou n defann pa nou. Revolisyon pa fèt pou kòb kenbe karaktè n. Ann fè l ak nanm avèk tout kè n pou n pa nan lapenn pa di w se ayisyen pou sa k rive yo pa fè w mal. Ann Gen brisif, gen polifwont, tout ladan l wi. Tout ladan l. E yo di m, E lame, ah bon wè m pa menm sonje lame. M pa menm sonje lame non. Sa di gen lame, bon menm BSAP nou ka rele, e BSAP, e leta te fè li gen BSAP tout la, yo ka itil. Yo ka itil. Sa di si w wè pa gon repons ki pote rapid apre sa k rive la a, kote nèg yo manje yon kad konsa, yon kad rar nan polis lan, sè ke o kòmandman konplis, yo patisipe nan touye misye. E pran l jan nou vle. Paske li pa nòmal. Si dcpj pa mobilize aswè a la, si Frantz Elbé pa mobilize tout resous ke l genyen, swat, Dayè pou swat pran lari, se DG polis la ki dwe bay lòd pou sa. Si yo pa mobilize tout resous ke yo genyen, paske mwen m pa konprann, kòman pou 2 3 nèg ak sapat mete yon enstitisyon ajenou? Kote nou wè bagay sa mezanmi? M ap gade. Ou wè la m ap gade. Bon wè jiskaprezan, kite m bay pnh la benefis di dout. Gon bagay k ap fèt. Ki bon, bon m swiv toujou. Wè bon m pa presipite kite m swiv toujou. Paske si tout bagay nou aksepte l se nòmal, ebyen nou patisipe nan sa k ap fèt la. Nou konplis. Sa k ap pase lakay la pa dous vre. Nou panse n lib, sanble l pa janm sa vre. Politisyen bloke peyi n lè yo vle jan yo vle. Restavèk boujwa yo pran pòz an favè pèp yo ye. Prive nou de tout sa moun bezwen pou yo viv. Piye kòb pèp la pou y al boule etranje. Pifò nèg k ap pran pòz lidè. Un grand merci à vous Georges Dimly anvi plas on mo talè m ap rele w pa gen pwoblèm ban m di w se vrèman grav sa k pase la. Paske n pa ka dakò pou n pran yon peyi pou n livre l ak bandi konsa. E tout moun dakò l kòm si se nòmal. Chak kote w pase, gen yon chèf gang k ap fè lalwa. Epi tout moun aksepte l. Non, n pa ka fè sa. Nou pa kapab. Sa di, si nou dakò l konsa, dezole. Dezole. Bon towo sou ekran m pral montre n la, Ti Kabi. Kriminèl, asasen, patante k ap dirije Fwon 20 sou Pènye. Ti Kabi n ap gade la. Premye imaj ou wè a Ti Kabi. Towo sa e nèg 400 mawozo. Premye imaj la Ti Kabi. Kriminèl de o ran. Alò, kote yon pakèt ti nèg ak sapat k ap mete Leta an dewout. Paske Leta konplis. Gen nèg nan palè ki se vwazen Vitelòm, ki gen gwo kay yo nan Swason, ki se zanmi Vitelòm. Gen ansyen kad nan palè nasyonal m konnen ki nan tete lang ak Vitelòm. Paske yo gen kay yo nan Swason, nan Taba. E kriminèl sa yo, se yo menm pou, e Kanada avèk Etazini, se blag y ap bay. Paske si gon bagay nou konnen, se mache sou moun yo, di yo sa yo ye, epi ede lajistis ranfòse lajistis ayisyèn. Ede lajistis la ranfòse pou n mete vagabon, kriminèl sa yo anba kòd. Se pa nòmal. Alò, men kalite moun k ap fè tout dega sa yo nan peyi, nan la wi. Kwadèboukè, Pènye, etsetera. Men yo wi, men yo sou ekran la wi. Men yo wi. Tankou, ki towo wè t bò moto a la? Men, men ni wi. Sa wi. Tchouko wi, k ap bay tout pwoblèm sa wi. Kòlèg pa la, kounye a e li de lòt bò a wi. Ti Tchouko, ti nan, nèg sa ou wè k sot pase ki bò moto a. Ti nèg nan pyè 6 Site Solèy wi. Men Lucio wi, ti nonm sa w ap gade la wi. Kòmsi sa wi k ap mete moun an dewout. Kounye a Kwadèboukè moun pa ka pase Kwadèboukè non. Menm si w wè l jan l ye la wi. Nèg sa yo pran Duval pou yo nèt. Ou konprann? Paske Ti Magali pou kont li podyab nèg yo anvayi l. Towo sa menm menm l al kache. Sa di, depi yo fin touye moun Ayiti, epi yo al kache kay vwazen. Epi tout moun ap gade. Men bouda koule wi. Men misye wi. Mazora wi. Men Francky wi ki ap ekri lèt pou nèg yo wi. Ki nan gang e si de doudoun wi. Men nèg wi. Towo sa nèg yo manje l ti Jeff. Sa w wè ka telefòn ba rezo sosyal. Men ti Kabi wi. Premye nèg ou wè la ka ti bay mayo wouj dekòlte a wi. Premye kriminèl wi de oran. Ki pa nòmal. Selon medya sa Varsovie News. Misye konn bay kèk bon bagay. M jwenn plizyè enfòmasyon ki rive sou mwen la a. konsènan chèf gang Lasalin nan Ti Junior. Selon Varsovie News, li di ke Alecti Serge Renel, se vrè non misye, e wi gen Edu Paul tou wi, mèsi.